Bonjou, bonswa, non pa nou se Casimir Junel, w ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishers of Men. Lè w ap fè yon lòt soufri, pa egzanp, ou rale zam ou kwè ou pow pow ou tire entèl. Ou pa janm poze tèt ou kesyon sa si se te ou menm ki te nan plas sa w touye a? Ou pa janm imajine yon jou ke w ap nan plas la oubyen w ap nan sans opoze a tou? Pandan ke ou fin bay yon lòt yon bal, ou bow! Ou ba yon lòt yon bal, ou wè l ap tribiche, oubyen l ap tòde, oubyen l ap neye nan san l. E ou menm? E ou menm? E si opoze a fèt sou ou, menm jan an, yo ba w yon bal nan pye tou, yo ba w yon bal nan lestomak tou. Kounye a ou menm tou, w ap tribiche menm jan tou. W ap santi soufrans yo menm jan tou. W ap santi doulè yo menm jan tou. Ou pa janm poze tèt ou kesyon nan lavi, gen yon lwa ki rele la loi de la semence. Kisa la loi de la semence di? Tout sa w plante, se li w ap rekòlte. Pozitif ou negatif. Lè w pase tan w w ap touye, lè w pase tan w w ap plante dèy, w ap plante timoun san papa, w ap plante òfelen, w ap plante kriminalite, w ap plante enjistis, w ap piye, fè tout vi w ap piye. W ap pran, w ap kase ponyèt. Hum. W ap met kouto anba kou moun. W ap bay moun kout espedisyon jan yo konn di. W ap bay moun kout poud. W ap elimine lavi moun. Frè m, e ou menm? Demen pa w la. E jou pa w la tou. Paske nan lavi, nou tout gen yon jou. Ah! Ou pa t ka imajine sa. Tout moun gen yon jou. Tout moun gen pou rann kont. Tout moun gen yon moman nwa pou prezante devan w. Lè ou se yon dirijan, ou gen posiblite pou te fè yon kreye yon lopital. Ou pran kòb sa, ou piye l, ou pa fè lopital la, ou gagote lajan leta, ou pa fè lopital la, ou pa fè sa w gen pou fè. E demen lè w gen yon kriz tansyon, e demen lè w gen yon stroke ki pran w, ou gen yon whatever pran w, ki kote ou pral kouri avè w frè m? Ah m gen viza, m gen viza, m ka pati, m ka vwayaje, m ka, se tout lè viza travay. Ou pa konnen la loi de la semence tèlman pwisan, a tout ou gen viza ka gen yon reta, fòk se kote w ye a pou gentan pran swen dabò. Lè w pa kreye yon lopital, ou pa kreye yon aktivite, ou gagote, ou fè sa w te vle pandan w te gen mwayen nan men w, ou pa konnen yon jou tou pitit ou ap bezwen lopital sa a, madanm ou ap bezwen lopital sa a, menm si madanm ou pa ta bezwen l pou l akouche ankò, oubyen fanmi w pa ta bezwen l, ou pa konnen w ap jwenn yon zansèt ou k ap bezwen l. Frè m, M ap ankouraje w, Ayisyen parèy mwen. Ayisyen k ap tande m atravè lemond. Ayisyen k ap tande m ann Ayiti, kèlkeswa kote, mwayen ke w ap tande m. Sispann seme fwi de lenjistis. Sispann seme dèy. Lè w avèk yon zam nan men w ap simen dèy. Pa bliye, jou pa w la dèyè tou, tande frè m. Pa bliye soufrans pa w la dèyè tou. E sesi, soufrans pa w la ap pi tèrib, tande frè m. Paske lè w plante yon plant, fòk li ba ou l avèk avantaj. An dòt tèm, ou pa ka plante yon grenn mayi pou w resevwa yon grenn mayi ankò. Se yon epi w ap resevwa. Lè w plante yon grenn mayi, se yon epi mayi w ap jwenn. Tande frè m. Enben, lè w plante dèy, ou touye, ou rache, zòrèy ou bouche, kote ou ta sipoze delivre, w ap mete lanmò, w ap kreye lanmò. Lanmò ap pase pran w tou. Jodi a, nan emisyon sa a, Antanke Ayisyen, se moman pou nou pran konsyans de eta nou, de sikonstans ke n ap viv la jodi a. Il semblerait tous les maux du monde kouvri nou. Ebyen, la parole de Dieu nou di nan Actes chapitre 17 le verset 30, Dieu sans tenir compte des temps ignorance. Pafwa nou pase anpil tan nan inyorans, tèt anba. Annonce maintenant Maintenant, à tous les hommes, en tout lieu, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa mwayen w ap viv la, Bondye mande mwen menm avè w pou nou kapab repanti. Se moman pou nou bay Bondye lavi nasyon sa. Nou fini pa reyalize echèk, tout sa nou eseye deja, se echèk. Vodou pa mennen nou okenn kote, okontrè, nan labim li mennen nou. Nou reyalize tout bagay vire kont nou, menm lanati vire kont nou, enben, an nou vire tèt nou, rega nou vè le Kreyatè. An nou mande Bondye padon pou nasyon an. Pèp ayisyen, an n bay Jezi lavi nou. An nou fè yon lòt rekòmansman. Depoze zam yo, Sispann touye frèm, lè wap touye yap touye w tou, paske lè wap frape yap frape w tou, lè wap elimine yap elimine w tou, e sesi non sèlman lè wap elimine yap elimine w tou, kòm pi gwo eliminasyon yon moun ka fè nan tout egzistans ou, lè w fin touye yon moun yo touye w tou, Se mouri san Kris, al nan lanfè, al pase tout etènite w nan yon lanfè etènèl. Frè m, lanfè pa dous. Bay Jezi lavi w nan moman sa. Pèp ayisyen, bay Kris lavi nou. Jezi renmen nou. Jezi gon plan pou nasyon an. Jezi vle ba w lavi nan moman sa. Ou menm k ap tande nou nan Facebook, YouTube, WhatsApp, kèlkeswa mwayen ke w ap tande nou, n ap ankouraje w bay Jezi lavi yo. Actes chapitre 17, le verset 30, li di, Dieu sans tenir compte des temps ignorance, tout tan nou pase nan inyorans yo, annonce maintenant à tous les hommes, en tout lieu, qu'il est à se repentir. Se moman pou nou repanti tèt nou. Se moman pou nou fè yon volte-face. Se yon moman, frè m, sè m, Ayisyen, konpatriyòt nou yo, se yon moman, vodou pa mennen nou okenn kote. Pike youn p ap mennen okenn kote. Bay lòt la kout poud, touye lòt la pa mennen nou okenn kote. Depi 1804, n ap goumen antre nou, sa l itil nou? Anyen! Zewo plis zewo egal zewo. Se moman sa. An nou remèt Jezikri peyi a. An nou remèt Jezikri lavi nou. M konnen Labib di lèzòm ap vin pi mechan. Men, ann fè yon vòltefas. Ann bay Bondye kè nou. Bay Bondye kè w. Ou menm ki poko aksepte Jezikri, n ap ankouraje w. Bay Kris lavi w. Bay Kris lavi w. Aksepte Jezikri se menm jan avèk A, B, C. Premyèman, ou bezwen admèt ke w se yon pechè. B, ou bezwen believe, kwè, se sèlman Jezi ki ka ba w lavi. C, ou bezwen konfese ak bouch ou ke Jezikri est le Seigneur. An nou priye ansanm. Seyè, nou reyalize nan lavi, se sèl ou ki espwa nasyon nou. Se sèl ou ki espwa nou. O Dye, nou bese nou byen ba devan w, Pè, pou nou mande w padon. Nou mande w padon, chè Seyè, pou sa nou fè ki pa nan volonte w. Nou mande w padon, o Dye, pou jan nou aji ki pa fè w plezi. N ap mande w, tanpri, netwaye nou, pirifye nou, sanntifye nou, lave nou, mete nou nan kondisyon pou nou kapab agreyab a volonte w. Seyè, nou remèt nasyon an nan men w. Destine nasyon an nan men w. Fè nasyon sa gras. Ou di nou, Seyè, si nou konfese peche nou, ou fidèl e jis pou fè nou gras. N ap mande w gras pou nasyon. Gras pou chak grenn Ayisyen. Gras, chè Seyè, pou chak grenn Ayisyen ki patou e ayè atravè lemonn, ki ann Ayiti, ki epapiye yo tout kote yo ye. Gras, n ap mande w, fè nasyon sa gras. Amèn. Fè nasyon an gras. Amèn. Se te zanmi pa w, frè w, Junel Casimir. Ou t ap tande emisyon pa w ki antre lakay ou, Fishes of Men. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fòtifye w. Epi, ke Bondye fè w gras. Ke Bondye repoze pè l sou Ayiti. Ayiti p ap peri. Ke Bondye.